Kouman ou ka fè konnen ou se pitit papa w? Paske paran m te fèb. Bon, n a eseye reponn kesyon an pi devan. An Frans, an Ewòp, gon pwofesè poze etidyan l yo kesyon sa a. Li mande yo ki diferans ki genyen ant biyoloji ak sosyoloji. E li te jwenn repons sa a. Lè bebe a sanble ak papa l oswa ak manman l, se biyoloji. Lè bebe a sanble ak vwazen an, se sosyoloji. Bagay sa a montre nou jan kesyon kout pitit la se yon bagay ki travèse tout moun. Tout moun gen pwoblèm sa. Tout moun ta renmen konnen kiyès ki papa mwen. Jan nou konnen sa menm di nou yon chante ann Ayiti. Daprè nou, kisa sa ye? Sa n ap gade la a. Alò, sa sanble ak X pou mwen. Ok. Sa sanble ak ADN, mèt la. Sa sanble ak ADN, ok. Sanble ak montay wous. Mèsi. E sa, jan Etrèn di l la, se yon ADN. Sa vle di ke ADN nan siyifi asid dezoksiribonikleyik. La an kreyòl e nou mete l pou ou an fransè. Dakò? Donk, sa nou pral wè jodi a, se ADN. Dakò? Nou pral gade estrikti ADN nan. Alò, objektif kou a, se rakonte, w ap kapab, apre kou sa, rakonte ti istwa ADN nan. W ap kapab site tout sa ki gen ADN ladan l. E w ap kapab itilize estrikti chimik nikleyotid yo pou w ka eksplike estrikti ADN nan. Men, paske nou gen yon ti pwoblèm tan, n ap sèlman pran, konsidere sèlman twazyèm objektif la pou jodi a, men m pwomèt nou ke n ap tounen sou de lòt objektif ki ankò. Alò, lè n ap gade ADN nan, nou wè l konsa, dakò? Nou wè li, jan m di a, se tankou yon eliks, dakò? Se yon doub eliks ke li ye. Li ka vlope sou li menm konsa, li vlope sou li menm, sa se pati sa ke n ap gade la. Epi la, nou eseye ouvè l pou ou. Lè w ouvè li, nou eseye ouvè ADN nan, n ap gade jan li ouvè la, menm jan avèk sa, dakò? Nou wè li genyen plizyè, li gen de blòk, li gen blòk sa, ke nou bay pou ou, e li fèt tankou yon sòt echèl, dakò? Sètadi yon blòk la, yon blòk la. E tout echèl ki respekte tèt li, fòk blòk sa kole avèk blòk sa. Nou dakò? Ok. Donk, blòk sa plis e blòk sa, e yo repete nan tout kò echèl la, tout bawo yo prèske fèt konsa. Dakò? Enben, blòk sa a, yo rele yo nikleyotid. Dakò? Sa a se yon nikleyotid, sa se yon nikleyotid, e blòk sa a tou se nikleyotid, eksetera, eksetera. Dakò? Nou kenbe nosyon sa a? Wi, wi. La kounye a nou pral antre nan nannan sa yo rele nikleyotid la. Kouman nikleyotid la ye? Mwen di, blòk sa a, blòk sa a ke nou t ap gade la a, nikleyotid, men li menm ke n ap detaye pou ou. Dakò? Li gen twa pati ladan l. Li gen yon gwoup ke yo rele fosfat, blòk sa a. Li gen yon lòt gwoup ke yo rele sik, yon sik ki nan mitan, e l gen yon baz azote. Alò, sa a e sa a toujou menm jan nan nivo, nan bawo yo. Sètadi, yo toujou repete, sètadi. Tandiske baz yo konn chanje. Nan chanjman an, se sèlman kat baz ke yo rekonèt nan ADN nan. Dakò? Blòk sa a toujou rete menm jan, men sa a li menm li toujou ap chanje. Kat baz sa yo, se la nou pral, la nou gen youn ke nou deja wè ki rele adenin, men nou pral montre w kat baz sa yo, estrikti chimik baz yo. Se pa lapèn pou retni fòmil yo. Dakò? Sèlman yon ti aktivite, kote ke swit a tout sa ke nou gen la, nou konnen la, nou pral ouvè, nou tou ouvè, nou pral ouvè ADN nan pou nou, lè nou pral fè ADN nan tankou se yon echèl. Sètadi nou genyen sa la, e lè m ouvè li, dakò, lè m ouvè sa, lè m ouvè sa konsa, sètadi m retire eliks la, m retire tout doub, de doub eliks yo, enben w ap vin genyen, sètadi w ap vin genyen konsa. Dakò? Konsa. E lè n genyen l konsa, nou menm nou reprezante l konsa sou sa pou ou. Dakò? Sètadi ou gen de bò yo la. Eksperyans lan se mete nou an de e nou pral eseye jwe avèk ti sa ke nou pral ba ou la yo, ti dokiman ke nou pral ba ou la yo, pou wè kòman ou kapab ajanse kesyon. N ap gade byen pou n wè. Nou di pou byen alinye yo, fòk verifye ke se katon an, ki sa k ap epouze fòm katon an, epi fòk ou pa depase limit ke yo ba ou a. Dakò? E byen gade nan fòm katon an. Oke? E pou eseye ajanse yo youn anfas lòt, sètadi fò fè yon bon echèl. E nou presize pou yon bon echèl, fòk yon bawo, en, fòk pa egzanp yon bawo pa ka monte sou yon lòt bawo. Nou dakò? Dakò? Vwala. Li pa ka konsa. Donk se konsa pou l ye. E l pa ka twò elwanye tou, paske li pa pou echèl. Nou dakò? Sètadi, li pa ka konsa, e li pa ka konsa. Donk, se konsa pou l ye. Donk vwala, m ba nou yon ti tan pou nou fè aktivite a. Verifye. Ok. Nou tout ka brase lide ansanm, paske se an binòm, se an de pa de ke n ap fè eksperyans la. Se bon? Eben, m panse, ok. Kisa nou remake? Kisa nou remake? Nou remake gen yon seri de baz ou sot ban nou yo, gen youn ki monte sou lòt. Lè sa a, nou di yo pa mache ansanm. Egzakteman, egzakteman. Sètadi ke lè nou mete, nou gade, nou remake, lè nou mete de gwo ansanm, ou wè ke l pa ka mache. Li pa ka mache. Paske youn monte sou lòt. Youn monte sou lòt. Ok. E lè nou mete de piti ansanm, sa k pase? Yo pa rive kontre. Yo twò elwanye, yo pa rive kontre. Donk se yon gwo, yon piti nou mete. Donk se yon gwo, yon piti pou mache ansanm. Donk ADN nan fòme konsa. Sètadi de blòk nou te wè yo, sètadi otreman di de blòk nikleyosid, yon bò, yon bò. Enben se yon gwo avèk yon piti ki pou mache ansanm. La, n ap pase, se bon pou nou? Nou Wi, mèt la, wi, mèt la. La nou p ap gen tan pou nou ta fè yon modèl pou nou te mete sou tablo a, men.